konsa w manke tiye m la? Ou ban m pase sinon ou pa ban m pase? Non, m pa ba w pase. Polisye! Polis! Eskize m. Eskize, kote w prale? M di w se sa m mande kote m prale. M ap antre? Antre ki bò? Antre ki kote? M pa konprann. Sa w pa konprann nan? Kot sa w pa konprann nan? M wè m still ap parèt la, m wè w gentan kouri fèmen pòt. Pòt sa anndan an pou ou l ye? M pa konprann. Nòmalman. Manou, padon m pase. M pa gen tan a pèdi. Pase kote w prale. M wè depi avan yè w ap antre soti vle deyò nan kay la. Sa k pase? Enben, kay sa e kay pa w? Eh, desann ou. Non, m pa konprann. Desann ou. M ouvè dèyè m jan m vle. Jan w ka ouvè l, dayè kay sa pa pou w sèlman ma chérie. Pèmèt mwen di w sa. Kay sa pa kay pa w sèlman. M Mwen m ap antre anndan kay la w enpeche m antre. Nòmalman. Manou, fè respè w tande. Fè respè w. Depi lè pòt la pa t janm gen moun ki konn ap tande bri nou la non. Sa e bagay ki regade nou, sa pa konsène m. Sa w vle fè menm an reyalite? Mwen bezwen antre. Antre ki bò? Pou m regle afè m. Kisa w pral regle anndan? Bagay konsa pa regade w cheri. Wi, l regade m. Jan w gen dwa, m gen dwa tou. Ebyen, m panse w konnen, m panse w pa t konnen m te gen dwa. Enben Manou, ban m pase tande. Antre non. Manou, ban m pase tande. Antre. Sa w genyen menm? Eksplike m. Manou, m gen pwoblèm. Ki pwoblèm ou genyen? Chachou pral marye. Bon, w t ap fè l pase mizè li jwenn yon moun. M konnen w t ap toujou pou li. Dayè depi lontan m konnen w te renmen l. Paske w toujou ap defann li. Defann? Men wi, ou t ap fè l pase mizè, li jwenn yon moun li pral marye. Ebyen si w wè sa cheri, li pap marye non. Li pap marye ma chérie. Sa k pase? Maryaj la kanpe. Kòman l ap fè kanpe? Epi m wè w ap fè ti ba ou la cheri, fò w kanpe ansanm avè m pou nou fè tout sa nou gen pou nou fè. M wè w ap fè ti kapris ou. Kisa ou bezwen pran la? Wè la cheri. M bezwen yon moun pou kanpe maryaj la pou mwen. Ah, ou te bezwen sèvis nou kanmenm? Wi, m te bezwen sèvis nou. Epi ou t ap vire deyò monte desann nan. Bon, nou pa ban m bò, m pral achte figi nou. Kòman, nou pa ba w bò? M ka toujou bezwen sèvis nou. Men, si nou pa ban m kote pou m pase pou m mande nou sèvis nou, m pa ka kouri antre sou nou. Gade, m ap antre anndan, ou fèmen pòt la kareman, ou vin kanpe. Wi, m sipoze fè sa. Epi kounye a pou m ta mande w sèvis. Ebyen, pale cho non, m bezwen konn ki sèvis ou bezwen. La cheri, m bezwen pou m jwenn yon moun. Pou m jwenn yon moun lè mesye ap marye, pou l ka kanpe sa pou mwen. Yon bon moun. Poukisa w deside kanpe maryaj li? Pase l marye avè m deja. Pa gen maryaj k ap fèt ankò. Ou wè m te pale ansanm avè l, l ap fè ti grimas li. Pa gen maryaj k ap fèt cheri. Pèmèt mwen di w sa. Ah, ok. Se byen. M ka fè w jwenn yon moun. Tcheke Cassie oubyen pita m ap chache yon jwenn Cassie k ap mennen w kote yon moun ki pou aranje sa pou ou. Serye? Wi. Epi m pa janm tande lè Cassie ap pale de moun sa. Kot Cassie? Paske m bezwen tout bagay pase rapid mwen menm. M pa konnen, depi maten l sòti l poko la. Men ban m pase m al regle afè m tande. Sèlman mwen pou fason w ap vire nan kay la, fèt atansyon. Desann rad ou sou mwen tande. Ey, desann ou. Klere. Se Nèla wi. Se Nèla. Se pa lòt moun se Nèla. Se Nèla moun sa se Nèla. Se Nèla. Nèla. Se pa ou menm sa? Ebyen sa yo di a se vre. M tande ou la pral bloke maryaj pitit mwen an. Enben sa yo di a se vre, se pa manti. Mwen yo di m sa m pa janm kwè se vre non. Men sa w gade m konsa m pa ede w? Ou di m gade w twòp? Wi, byen si. E pa m tande Nèla vin la ou pa kite l antre? Nòmalman, paske m wè l ap vini, l ap vire dèyè lakou chak lè. Men li granmoun. Li ka toujou granmoun. M pa konn sa l vle non, fè sa l vle. Konsa w manke tiye m la epi w ap pale m de maryaj, ki maryaj sa papi? Ou pa konnen w gon maryaj ou soti pou w al kanpe? Konn ki maryaj Pou w al bloke maryaj la ou pa konnen sa? Se maryaj pitit mwen wi. M ta tande pawòl sa repete nan bouch ou ankò, se avè m w ap gen pwoblèm pou mwen. Baton sa se pou ou menm mache avè l menm nan machin nan. Pa janm kite l atè ankò. Se pou ou mache avèk baton sa menm pou m kokobe l, pou m deranje l avèk baton sa. Jou m ta tande pawòl sa repete nan bouch ou ankò, ou pral bloke maryaj pitit mwen. Ou pa t konn si m la? Ou pa t konn si m la ou ta pral fè yon aksyon konsa? Bon papi m pa konn sa w ap pale yo menm non papi. M konnen sa, m konnen sa de bòn sous. M konnen sa. Yo di m sa m pa t janm kwè. Se kounye a la, kote m kwaze avè w la, m wè, m wè se vre. M wè aksyon w ap fè la, se mouvman bagay sa w ap mete. Baton sa se pou ou menm li la. Ka toujou granmoun men se pa nan kay manman papa m mwen kite granmoun. M konn sa. Si l chwazi fè yon bagay, ou oblije kite l fè l. Tout moun ki granmoun se lakay yo ye. Oblije ba l chanm li, dayè manman l papa l mouri deja. Si n ba l chanm li l ap pi bon paske nou chak ap pran afè pa nou. Ou aksepte pou l ap antre byen tan sou nou? Lè l nan chanm li sa pa pwoblèm pou nou. Byen, w ap oblije ba l chanm li kòm ou pi gran. L ap fè sa l vle. Apre sa, li pa pale w de yon bagay li anvi fè, li pral kraze maryaj moun yo. Non, poko di m sa non. Li te vin kote m, m panse l te di l ap rive kote w. Paske èks li a pral marye. Èks li a pral marye, li te vin kote m, te mete pase pran mwen pou l kraze maryaj. Bagay sa m pa dakò. M poko wè non. M ap tann li rive sou mwen. Bonswa. M ka ede w? M pa vin di bonswa avè nou non. Kòman w di ou ka ede m? Se yon èd m bezwen nan men w. Paske sè w la m panse se yon moun, m panse m panse m wè w deja. M panse avè m nan wout la, m ap pase, pa aza m wè l parèt. Kisa l vin fè e presyon l vin ban mwen? Yon sèl grenn bagay m konnen mwen menm, m vin di l. E si, si, si te gen yon chanjman li t ap pote, li t ap pote deja. E a pandan l fin al fè wout li kote l t ale a, pou l tounen, pou l vin bay moun pwoblèm la. Li anonse m ke l ap kraze maryaj mwen. E m vin di nou sa, kòm se fanmi nou ye, e sè, m vin di nou sa, si l panse l ka kraze maryaj mwen, mwen menm se li menm m ap kraze. E m vin di nou sa, e dènye anons m pase nou la. Nou menm, fè jan n konnen, fè sè nou an ret nan treno l, mwen menm, m ap jere afè pa m. Oke? Sèl sa m kapab di nou, oke. Ey, kanpe w tande. Men mwen gen yon bòlèt yon moun wap antre ou gon jan w antre. Pou ti gason an vini l antre anndan kay la, l pa menm frape menm li vini tou boude. Sa m vle di w, wè nèl ap mete nou nan zen. Se Map tann li fini. Ou menm ki aksepte l avèk tout sa l ap fè yo a, degaje w avè l, degaje w. Wè, Man, piga m tande pawòl sa repete ankò. Le jou m tande pawòl sa repete ankò, w ap rejwenn avè m ankò. M ale wi. M ale. kraze m. Ou wè kounye a l ban m fòs pou m fè plis sa m ap fè yo toujou. Bon kounye a m pral mete ansanm avè m la pou m fè tout sa m ap fè a. Maryaj sa sou do m l ap pase. Ou menm ki ta renmen premye moun ki gade feyton sa, pase abòne avèk chanèl nou an ki se Ladou Prod section 9 pou pa rate epizòd yo. Mèsi. Epi konsa w manke tiye m la. Ou pa banm pase sinon ou pa banm pase. Non m pap baw pase. Polis! Polis!